Hello, alò jodi a mwen tounen back avèk yon lòt ti videyo pou nou guys. Videyo jodi a, videyo jodi a mwen pataje yon bagay ansanm avè nou. Yon package ke mwen genyen. Mwen anvi pataje sa ansanm avè nou. Epi m sot travay, m poko retire rad sou mwen. So, yeah. Mwen pataje package la ansanm avè nou. M pral ouvè l ansanm avè nou pou nou wè tout sa ki ladan. Lè m ap ouvè l la, m ap pale ladan. Nou p ap tande vwa jan m ap pale la. Men m ap mete vwa m nan videyo a, ok? Avan m ale pi lwen, m ap di tout moun ki deja abone avèk chanèl la yon gran mèsi, mèsi. E ou menm k ap vin abone avèk chanèl la, m ap di w byenvni, byenvni. Ok guys, nou pral ouvè package la, m pral montre nou sa mwen te achte yo. Epi lè m fin montre nou, epi m pral montre nou kote m mete pou machin mwen, epi m ap montre lè m fin mete yo anndan machin nan, m ap montre nou kòman mwen enstale tout bagay yo. Ok, mwen montre nou kòman m enstale tout bagay. N ap wè talè. Ok guys, n ap wè talè. Pa bliye guys, like videyo yo, kòmante, share videyo a pou mwen, ok? Pa bliye fè sa pou mwen. Alò, n ap wè a tout suite. Ok guys, men pake a, m ap ouvè l ansanm avè nou pou nou ka wè tout sa ki anndan package lan. Tout sa m te achte, gen bagay pou machin mwen, gen bagay pou ti pitit mwen an. E pa sèlman pou machin nan sèlman, gen de twa bagay ke m te bezwen. Premye a bagay mwen montre nou se yon ti kana, m te jwenn twa, yo te nan sèl. Jis pou m ka fè ti dekorasyon, konn kana se jòn pou yo ye, m te wè yo, m te renmen yo. Mwen jis mete yon amizman pou ti pitit mwen an tou. Lè l nan machin nan, li renmen sa. M te achte twa, m pa sonje konbyen kòb yo te vini, men li te twa. Sa se yon bouke flè m te jwenn nan sèl. M kwè li te vini 1 dola oubyen 2 dola konsa pou m ka fè ti dekorasyon pou kay la, pou Christmas lan. Yo ban m yon pake. Aprè sa, twazyèm bagay mwen montre nou sa, se yon bagay santi bon. M panse bagay pou te konekte, met dlo, met bagay santi bon, yon ti lwil ladan l, men non. Li te kon yon balèn. Li te kon yon balèn, li santi bon. Mwen ka mete l devan machin nan. Chak lè m monte, sa, guys, chak lè m ap debouche l, li kon yon balèn. N ap wè sa. Li kon yon balèn, se ke ou annik ouvè l. Wè, annik ouvè l, ou mete l nan machin nan, devan machin ou, pou l ka bay machin, pou l toujou kite anndan machin nan vrèman santi bon, ou wè. Epi li vini ak bagay pou m kole devan machin nan, vrèman santi bon. So, n ap mete sa la, epi nou va pati pou katriyèm bagay. M panse se bagay sa se yon ti trash ke m te jwenn nan sèl, men yon wòz. Kòm moun p ap wè l, kote l ap ye a, e lè m ouvè pòt machin nan w ap wè l. Se yon ti woz li te, m te bezwen yon nwa. Kòm sa te nan sèl, m pran l. Paske ti pitit mwen, lè l ap manje, l toujou ap jete bagay anndan machin nan. E sa fè m mete ti bagay trash sa. Ti kenn trash sa mwen jwenn li. Mwen di a ban m pran. Ban m pran ti bagay sa pou m mete ti fatra lè l ap manje yon bonbon. Li toujou ap lage anndan machin nan, li pa renmen lè machin mwen sal. So, m te achte. Sa se kote pou bwat gan. Non, pa bwat gan non. Bagay ki anba men nan, wi. Pou m ka mete sou li lè m apiye. So, m te achte sa. E pa lèd li lèd non. Men m te bezwen achte sa pou m te mete l. E bwat gan yo rele. Bwat a gan. Ah, m pa sonje, guys. Bwat ki bò men w nan. So, sa e pou volan, m te achte li. M achte pi fò bagay yo nwa. Paske m pa achte koulè. Ou konn machin nan gri, m achte nwa. Li gen ti dizay ladan. Epi pou fredi a tou, sa vrèman, vrèman ede m pou fredi a. Epi lòt bagay sa, se pou sibèl mwen, ou konnen aprè aksidan. Lè sibèl la te pap, li te rale m nan, te fè tout mak sa yo nan lestomak mwen. Kounye a m achte sa pou ka pwoteje. M pa konnen, m pa ta mande Bondye pou m fè yon lòt aksidan ankò. Men pa mezi de prekosyon m te pran, ok. So, sa se yon lòt bagay pou mete kas. Ti kas lè m ap tande mizik. M gen kas pou telefòn mwen, m te achte, m di, oh, vrèman enteresan. Li deja nan 0 pwen konbyen cents li ye. M pa menm kwè l te 1 dola m te pran. Li vrèman sèvi m. Lòt bagay m pral montre nou sa, se yon ti bagay ki ekri yon vèsè ladan l ke mwen te renmen. Epi e koulè prefere m. M di, a, ban m pran l pou m mete devan machin nan. M te vrèman renmen l. M te pran l. L ap itil mwen, epi m renmen mo yo te mete ladan l nan. So, I love it. M jis pran l paske m te renmen l. Ok? Konnen lè w nan machin ou fò toujou gon ti bagay ki ekri vèsè, something like that, bib ou, fò toujou gen bagay sa nan machin ou, pitit. Apre sa, m te achte de chajè, yon long, yon kout. M ap pran youn pou m met nan machin mwen, epi long nan m ap kite anndan. M ka sèvi. Epi yo bon wi, pa janm gate. M sezi. Sa se ti aplikatè. Aplikatè m te fini, m te jwenn sa. M achte, apre sa, sa e de ti bone pou ti pitit mwen an. Yon wòz pal avèk yon wòz fonse. Aktyèlman la, m konn mete yo tou wi. Yon wòz pal, yon wòz fonse. So, yeah, yo bon. Epi lè ti pitit mwen ap dòmi pral lekòl, lè m fin penyen, y ap sèvi m anpil. Apre sa, sa e ti engredyan toujou. Sa e ti engredyan toujou pou m mete devan machin nan. Lè m fin enstale tout bagay, n ap wè kòman tout bagay ye. Sa e ti, yo fèt kankou ti flè, yo nwa. Gen kat dimansyon ladan l. Kat dimansyon, yon gwo gwo, e kòmsi yon large, yon small, yon mwayen, yon medium, yon small, yon X small. M panse sa. So, sa se yon lòt bagay ki ekri with God something. M bliye mo a. M bliye rès mo a. With God, with God. Ah, m bliye mo a, timoun. M ap ekri l pou nou. M panse m ap ekri l pou nou. So, yeah, m panse se te tout sa. Epi nou pral mete enstalasyon. Vwala. Men kote m te vle rive a. M gentan fin enstale tout bagay. So, men kòman anndan machin nan ye. Ou wè kòman m mete ti trash la. Pa gen vrè moun k ap wè l lè m ouvè machin mwen. Oubyen si yon moun monte machin mwen, ou ka wè l. M mete ti trash la la. Epi men volan. Men bagay sitbelt la. Epi volan, ti bagay a flè yo. Men kòman m enstale yo. Bagay santi bon an. Li gen bagay ki vini pou kole l kote l ye a. Men sa e bagay trash yo. E answit, ti kana yo dèyè a, men kòman m mete yo. Ti pitit mwen renmen l. Wè lè l nan machin nan, li te vle la pou l ap fè enstalasyon avè m, men kote m kwoke ti bagay la. So, yes, guys. Se tout sa mwen te achte pou m te ka fè ti bagay devan machin. Nou konnen gen timoun, you know. Pa sèlman pou tèt mwen, m te fè pou ti pitit mwen tou. Ok guys, se nan pita nou te fin sòti, nou t ale nan birthday boy, se te yon anivèsè yon zanmi nou ki t ap fete, nou te vini nan Sushi Shiba, nan restoran chinwa nou te vini, nou te vin fete, vin pase moman ansanm avè l, so yeah. Mwen renmen lè y ap fè manje devan nou, mwen renmen ti bagay sa anpil. Ti soup, e pa soup non, dlo blan sa yo toujou bay, yo met yon bagay ladan l lan, li vrèman gou. Se te anivèsè de moun ki t ap fete, yon timoun avèk yon granmoun, ok. So, yo ta pral fè manje a devan nou. Chinwa t ap fè l devan timoun yo. M panse devan nou l t ap vin fè l, al fè l devan timoun yo. M panse yo t ap kriye wi, yo pa fè dife, yo pa fè anyen sou wè yo. Yo te byen amize yo. Nou te pran tout espas la la nèt. Tout espas la la nèt se te pou nou. So, y ap fè manje a devan nou, guys. N ap wè tout bagay. Mwen swete pou nou amize nou, gade videyo a. Ban m yon like, kite yon kòmantè. Di m sa nou panse de videyo a. N ap wè nan yon lòt videyo. A plus. Bye, guys. Amize nou byen. Bye. birthday. He bought me roses on my birthday. And I think I really like him. He bought me roses on my birthday. He bought me roses on my birthday. And I think I really like him. He bought me roses on my head. He bought me roses on my birthday. He bought me roses on my birthday. And I think I really like him. He bought me roses on my birthday. He bought me roses on my birthday. And I think I really like him. He bought me roses on my head. He bought me roses on my birthday. Wish I could say thank you to Malcolm, 'cause he was